M pa fè anyen non, man. M just m poze bò lakay lan. M ap gade moun k ap pase, man. Yo bòt. Bon, oh, Walker. Bòt, bòt. Eskize m wi, man, m ap tounen avè l la, man. Walker rejwenn mwen la, m ap pale a misye. Yo. Oh, Walker di m non, sa k pase, man? Monchè. Ki mirak ou nan zòn nan la? M nan zòn nan, paske ou konnen fò m mwen, gen de bagay m fè, fò m vin fè ti djòl ansanm avè w. Kisa w fè konsa? Ban m news non, man, ban mwen non. Yo, men mwen w ap sezi, man, w ap sezi aksyon sa. Ah, ou poko di m aksyon, monchè, m pa ka sezi, man. Ki aksyon li ye? Kisa w konnen, man? Ou konn ex mwen an, man? Demwazèl. Wi, ou konnen, menm si ou konnen m gen plizyè, de m di w ex sa se sa m apèn sot kite la. Exact les garçons! Ah, ok, mwen kiyès? Ya, man. Mwen kiyès? Enben, frè m. Sa k pase avè l? M sot kwaze manzè, man, mouton vit sou li, man. Se pa ti vit, man. Bon, se tou, ou di m retounen avè l, wi, man. Kòman retounen an, man? Mouton vit, m wè manzè ap mache a pye, man. Ah? Men Walker, ou di m mouton vit, m pa konprann tou non, Walker. Kot machin ou, man? Ou pa gen machin? Anplis ankò tou, m konnen ou pa konn kondwi machin. Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Kòman ou fè moute vit sa, Walker? Sa pale la, m pa konn kondwi machin, m pa gen machin. Kòman ou fè moute vit la? E bekàn papa m nan men. Ah, ou pa ta believe that? Bekàn papa m nan men. Pandan m prete bekàn papa m nan men. Epi, manzè men, l ap mache a pye men. Epi, pandan m wè manzè men, m di, ah, a pye w ye la. A pye. Ou moute vit. Wi, m moute vit. Ou moute vit, Walker. Oh. M ba yon kout pedal. Vrin. M kite la pou ou, m kite la pou ou, ou pa moute vit sou mwen, papa.